Bonswa zanmi m yo, mwen salye nou. Jodi a nou pote pou ou yon ti videyo ki vrèman nòmal e ki kap vrèman itil nou. E avan tou nap di nou pa bliye abòne, pataje, like pou nou ka toujou ankouraje m avèk travay ke map fè a. Nou prale byen rapid sou Play Store, nou pral telechaje yon aplikasyon kap pèmèt nou avèk sa ke m pral eksplike nou an e nòmalman. Men aplikasyon an, li rele Intruder Selfie. Sa vle di, ki sa li ye? Otomatikman ou gen aplikasyon sa sou telefòn ou. Nenpòt moun k al nan telefòn ou, w ap konnen. Ok? Men, avan tou, fòk ou gen yon kle sou telefòn nan. Sa vle di, otomatikman telefòn nan etèn, lè moun nan al ladan, lè l pral eseye mete kle pa l, Lè l pral tante mete yon kle, egal pou aplikasyon an tou fè foto moun nan dirèkteman. Ok, nou prale sou Play Store pou n ale download aplikasyon an. Ok, sa se Play Store. Ok, nou prale byen rapid sou Play Store. Nou pral e telechaje e Intruder Selfie. Men ni anlè a la. Ok, men ni la. Nou pral download li, swiv byen. Nou ap telechaje l anlè a la, l ap telechaje. Swiv. L ap telechaje byen rapid la. E pa bliye toujou e pataje videyo pou plis moun kapab wè yo. Se yon fason dekwa pou nou ka ankouraje m. E lòt semèn nan tou, e lè nou wè ti piblisite ap pase, nou menm kite piblisite yo pase, pou nou ka toujou ankouraje m. Ok? Nou prale byen rapid, e kote li make ouvri an la. Nou pral ouvri l. Nou ap klike sou ouvri. Ok? Nou klike sou li la, nou pral nan flèch la adwat la la. Byen rapid. Nou klike sou li. Li ba nou yon lòt espas la ankò. Ok. Eskize, li ba nou yon lòt espas la ankò. N ap klike sou sa. Gran pèmisyon. Nou klike sou li. Li di pou nou otorize l. Nou souvan konn kòman yo otorize yon aplikasyon. Nou otorize l la. Yon dezyèm fwa ankò nou otorize l. Nou prale la nan bò dwat la ankò sou menm flèch sa. N ap klike sou li. La ankò li vin di nou pou yon gran deviz. Nou pral klike sou li la. Se yon mo anglè li ye, mwen menm m di l an fransè, m pa konnen. Nou pral klike nan mitan la sou li. Swiv byen. Nou klike sou li. Otomatikman nou klike sou li, li di konsa pou nou aktive l. N ap wè de bò. Sa make annuler, sa make aktive. Nou klike sou aktive. Ok, nou prale la, nan mitan sa la, nou pral klike sou li, epi pral gen yon V ki parèt nan ti kazye a, nan kare a, pou nou ka kontinye avèk sa ki n ap montre w la. Ok, swiv byen. Nou klike sou li. Otomatikman nou fin klike sou li ankò, epi li voye nou la pou nou al klike sou flèch sa ankò. Ok, swiv byen, nou klike sou flèch la. La li di konsa se konekte. E nou pral avèk kont, avèk Google, men se avèk yon kont Gmail ke nou pral konekte aplikasyon sa. La, ok, swiv byen. Nou pral klike sou se konekte. Nou klike sou li la byen rapid. Ok. Swiv byen. Li ba nou, li ban m tout espas sa yo la avèk kont Gmail mwen. Mwen, m ap chwazi yonn ladan yo. M chwazi sa. Byen rapid pou nou kapab montre ou sa ke nou vin fè sou telefòn nan. Ok. Otomatikman li ban mwen konsa. M ap toujou ale nan zòn nan la, adwat la la. M pral klike sou li. Sou flèch sa. Sou ti V a. M klike sou li. Ok, byen rapid, li deja sou telefòn mwen. Ou wè kòman li ye koulye a, w ap wè li gen yon imaj kòmsi yon boul je. Men, nou pral tounen sou telefòn nan rapid. Pou nou al retounen antre sou aplikasyon an, paske aplikasyon an deja sou telefòn nou. Otomatikman nou wè l konsa, li deja sou telefòn nou. N ap tounen dèyè. Ok, nou soti nèt sou li. Men aplikasyon an nan mitan la. Nou pral montre ou sa ke nou pral fè. Jan wè nou te di w lan, fòk ou gen yon kle sou telefòn ou. Fòk ou mete yon kle, dekwa lè moun nan ap vin tante mete kle pa l, se yon fason dekwa pou aplikasyon sa ka tou pran foto moun nan, epi lè moun nan pral diskite ansanm avèk ou, ou pral ba l prèv. Ok? Nou prale la, n ap fè kòmsi nou etèn ekran telefòn nan pou nou ka montre w byen rapid. Sa k fè nou pral etenn ekran telefòn nan, dekwa ou menm lè w met telefòn nan la pou yon ti tan, lè yon moun vin ladan vin ouvri l, paske lè w mete l la pou yon ti tan, l ap fèmen. Ebyen nou menm nou vini, n ap tou fèmen pa nou an, egal pou nou kapab montre w. Pa bliye jan w wè nou te di w lan, abòne, pataje, like pou nou ka toujou ankouraje m. Ok, nou fè kòmsi nou etenn telefòn nan. Ou wè li etenn la, epi nou ouvri l. Otomatikman nou ouvri l konsa. M pral mete yon fo modpas. Men pandan se tan m pral mete fo modpas lan, eskize. M pral mete yon fo modpas. Ou wè m mete yon fo chema la. Pandan m mete fo chema, li pa, telefòn nan pa ouvri. M mete yon lòt ankò la, yo di konsa li enkòrèk. M mete yonn la ankò, yo di m chema enkòrèk. M pral mete sa ki vrèman nòmal la. M mete sa k nòmal la. Ok, nou wè. M mete sa ki nòmal la. Kounye a m pral antre sou aplikasyon an pou m al gade sa ke m te tante fè a, èske l pa pran foto m e nòmalman. Ok, nou klike sou li la. W ap wè li pran foto m pandan 3 fwa. Paske se 3 fwa m te tante fè l. Ok, ebyen se la n a met yon fen avèk videyo a. Jan m te di w lan, toujou ankouraje nou avèk yon pataj, yon like, epi pou plis moun kapab wè videyo, se yon fason pou nou ka vin avèk plis ti videyo ki funny konsa, k ap itil nou, pou nou ka gen kontwòl moun ki pral nan telefòn nou. Tchaw tchaw, se te zanmi pa nou.